Bebe, ou pa sèlman lanmou m, ou se pi bon zanmi m tou. Mwen vle w konnen ke ou fè vi m bèl, ou fè vi m pi fasil. Chak fwa mwen bò kote w, mwen santi m gen tout bagay mwen te janm bezwen. Mwen pwomèt ou mwen p ap janm sispann renmen w, respekte w epi soutni w. Ou se tout bagay pou mwen e mwen vle w toujou sonje sa. Wi. Alpha, nan videyo sa, m pral ba w apeprè 3 bèl pawòl damou pou w lage nan kòlèt mennaj ou pou w fè mennaj ou santi kijan li enpòtan pou ou, kòman ke ou renmen l anpil. Bon, sa se premye a. Ou mèt rete de kòmansman jiska lafen epi tou pou w jwenn rès pawòl yo. Ou wè jan de pawòl sa Alpha, l ap enpòtan pou mennaj ou. E fò m pa bliye di w tou, e nan liv la w ap jwenn plis ke sa. Ok, m ap ba w plis enfòmasyon nan fen liv e videyo a sou liv la. Men dezyèm pawòl damou ke w ka lage nan kòlèt mennaj ou Alpha. Mwen pa janm kapab eksplike kijan w fè m santi m. Lanmou m pou ou, li ale pi lwen pase mo. Ou fè m konprann e kisa li vle di pou vrèman renmen yon moun. Chak fwa mwen gade w, mwen wè yon avni plen ak kè kontan ak lanmou. Ou se tout bagay pou mwen e mwen p ap janm sispann apresye w. Waw! Yon jan de pawòl konsa, m garanti w mennaj ou pa ka pa renmen l, ok? E alfa m yo, liv lan se sou telefòn ou w ap ka resevwa l, ok? Anvan m ba ou dènye pawòl la, w ap ka resevwa liv la sou telefòn ou, si w vle w ka al soti l kote ki fè kopi. W ap bezwen 150 goud, 30 dola ayisyen, pou achte liv sa. W ap peye l pa minit Natcom ou se nan minit Digicel. M ap kite nimewo a pou nou. Men ann pase avèk twazyèm pawòl damou ki pral fè mennaj ou vin plis renmen w. Baby, ou se moun m reve chak jou, moun mwen vle chak moman nan vi m. Lavi a ka difisil, men avèk ou, mwen santi tout bagay posib. Mwen vle w konnen ke kèlkeswa sa lavi pote, m ap toujou rete bò kote w. Ou se sous fòs mwen, e mwen renmen w plis chak jou ki pase. Waw! Ok, ou menm ki ta renmen liv la, bezwen gen liv la, liv la men kijan l ye, jan ke m te di l lan, w ap ka resevwa l sou WhatsApp. E kote ki fè kopi, ou ka al fè soti kopi a pou ou, ok. Liv la se 102 paj li gen, 102 paj. W ap bezwen 150 goud, 30 dola ayisyen. W ap jis peye pa minit Natcom osinon minit Digicel, epi tou w ap jwenn tout liv la pa WhatsApp, ok. M ap kite nimewo a, m panse ke nan liv la w ap jwenn fason pou koutize fanm, tout sa w konnen ki lye ak yon relasyon santimantal w ap jwenn tout nan liv la. Alò ou menm ou se flannè, w ap gen bezwen liv la. E l pa chè, e pa kite l moute, ok. Si w kite pri a gentan moute, m garanti w, avèk 102 paj sa, 102 fanm. Men nimewo a, n a kontakte m pou liv la, ok. Mèsi.